M pa nan chawony nou ankò. Oh, oh, m pa nan chawony nou ankò. Oh. Sèl sa m konnen, fanm sa merite lanmou. Li merite yon nèg ki gen gou, men se pa tout. Men bèl ti fi a, men li, men li, men li, men yo, men yo, sa li menm tèt li la, ni mwen menm, oh, gade non. Imajine w byen, ou wè fanm ou gen nan men w la. Si w wè, wè, m se yon fanm, depi w wè mwen m avè w. We, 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 kale kò, kale kò, kale kò. Li bon la. Anba m ap teste. Tèks, tèks, tèks. Li di m tekste, mas, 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 tekste. Wi, genlè w renmen Etazini. Bèt, mwen poko konnen Ozetazini, mwen ka mande pou m al fè vakans, apre le vakans pou mwen kapab di mwen bezwen abite here. Poukisa? Paske jis mwen plante deza, mwen plante patat, diri, vegetable. Di nan lanfè, mwen pap tounen nan lanfè. Wow! What's up? How are you? I'm fine. Fighting. Fighting, fight. M pral di Maxène sa. Wi alo pastè Maxène, bon mazèl Marie André, m pa janm konn mazèl direktris Marie André mouri non. Men se jisman demen si te van antèman antèman Alphonse, m pa janm konnen Marie André Marie André direktris Marie André mouri la. Woy! Kenbe m pye. God bless you. Men men. Bonjour. Comment vous allez-vous? Mezanmi. Non, e, m pral lage yon bèt li poto voye lage l. M al chache yon challenge. Non, mesye, bon, m lèd anpil wi. Ey, ban m gade. Ey! Men moun yo! Men Zico! Ronaldo! Ey, tou lage. Ban m fè kaka tou lage. Mwen lage. Ah, ou on la la? Ah, ou on la, mezanmi! Oh, oh, mwen fè TikTok. Mezanmi, sa m fè la? Rete! M konn son foto m ap fè, wi! Men koze, ki bagay?